Makina, m pa konprann. Tout lajounen mwen k ap peye tout bagay nan kay la, sa k ap pase konsa? Sa w fè a lajan yo? Jesi, ban m tèt mwen tande. M bezwen repo m la, kite m gad match mwen. Bò tèt ou, ou bezwen repo kite w gade match ou? So m chita la, se mwen k ap peye bil, mwen k ap fè tout bagay nan kay isit lan? M pa okipe w. Tout lajounen mwen k ap peye yon bil, peye yon bil, peye yon bil. Ou kòmanse pale nan tèt mwen la twòp. Rete, kite m gad match mwen trankil tande. Kite w gad match ou? Yeah. Oh, ok. Kounye a lè w peye televizyon, lè w peye bil isi w al gad match ou. Makina, m pa konprann. Tout lajounen mwen k ap peye tout bagay nan kay la, sa k ap pase konsa? Sa w fè a lajan yo? Jesi, ban m tèt mwen tande. Bò tèt ou. Tout lajounen mwen k ap peye yon bil, peye yon bil, peye yon bil. Ou kòmanse pale nan tèt mwen la twòp. Rete, kite m gad match mwen trankil tande. Kite w gad match ou? Yeah. Oh, ok. Kounye a lè w peye televizyon, lè w peye bil isi w al gad match ou. Ou serye a sa w fè a la? Yes, m sur sa m fè a la menm. Ou chita nan kay la, ou tankou se yon mèb nan kay la. Sèl sa w vo. Ou ta renmen m pèdi pasyans mwen, pa vre? Vin pèdi l non. Ou pa tande yo di w konsa lè yon gason pa vo anyen fi pa gen respè pou li. Ou chita nan kay la sèl sa w vo, bwè, bwè byè epi gade televizyon, gade yon match, tout lajounen se yon match, match, match. Ou wè mwen si m ret la, li pap bon pou ou. Prefere m kite kay la tande. Prefere m soti. Ke tèt mwen fè m mal. Tout lajounen m ap travay double shift, m ap antre, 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 antre nan kay ta, chak jou m ap leve bonè ou pa vo anyen. Oh God. Oh man. Ooh. Damn. Ban m telefòn nan. Oh. Sa w ap fè? Ou gen fè m fache wi. Toujou pwoblèm nan sa. M pa konnen m apre m pa konnen sa w ap gade. Mwen gen fè m fache. An di w annik kouri parèt ou pran telefòn nan w rale l. Ah bebe, sorry. San respè hein. Désolé. Non men ban m tou ba ou l. Sa w ap fè la? Non, pran telefòn nan pou ou. Se pa zen m vin ba ou. Ki, talè. Talè, talè, di sa ankò, vini, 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 vini. On zen m vin ba ou bebe. Ou manke fè m fache la. Kounye a ou t ap koze sa. Talè, talè, talè. Repete sa w di ankò. On zen m vin ba ou. Zen? Wi. E pa voye w di m ou pa nan zen ankò, ou pa nan tripotay? Ah men, m pa renmen lè w fè m sa non. Èske m di w konsa? M di w m ap eseye chanje, sa m te di w. W ap eseye chanje, m panse tele djòl te fini. Non. M panse tele djòl te fini. A di pa nan zen, pa te nan afè moun ankò. Kounye a la zen ki vin bay. Oh ben, bon. Ale non. M t ap eseye chanje, m pa t. Sa k pase, sa k pase? Sa k pase? Di m non. Hey. Ou konnen sa ki pase la? Jesi fèmen tele. Talè, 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 ban m pran kout Modelo. Ah. Bon, mwen pitit. Sa w konnen k pase, Jessie fèmen tele nan figi Makena. Manti. Oh oh. E sa m tande wi. Lè kay pa pou ou, yo derespekte w anpil. L ap pede joure, li di konsa Makena pa regle anyen, l pa itil anyen. Makena p ap travay, l p ap fè anyen. Deyò l bezwen mete l. Depi yon fanm fè w sa lakay ou, bon, m ap di lakay ou paske kay la pa pou misye. Deyò l bezwen mete l wi. Lòt ti tonton l bezwen vin nan kay la wi. E vre? E sa w panse ou menm? E gason m ye m konnen. Depi fanm kòmanse ap ba w ti bagay sa yo, deyò yo di w mete w. La pa lò. On la pa la la. Bon l avèk moun nan, si l ap di l mete l deyò li granmoun li ka di l soti. Talè, ban m di w, ban m di w. Pandan se tan w ap di sa, ban m poze w yon kesyon. Nou ansanm kèk tan. Ya wi. A di, ya mwen k premye mennaj ou. Oh oh, poukisa tout bagay sa yo? Non, bagay m bezwen di w. Sa m wè k ap pase lòt bò a la. Èske w pa gon moun nan vi w? Kòman sa? Ki gen, non, non, cheri tande. Èske w pa gon moun nan vi w ki gen dwa yon jou vin frape pòt la, k ap eseye tounen menm jan m wè sa k ap pase lòt bò a la? Oh! Sa w vle di la bebe, ou vle di m ap twonpe w? Non, bon, mezanmi! Bondye! Se pa sa m di w. Non, m pa t janm konnen si w pa t kwè nan mwen. Sa vle di w panse ke m ap twonpe w. Cheri, cheri, tande m. Ou te gen mennaj avan m. Men yon sèl mennaj m te gen an, m te pase avè yon sèl mennaj. Cheri, ok, yon sèl, yon sèl, yon sèl. Kòm yon sèl m di w, w ap di m yon sèl, w ap vin di m yon sèl, yon senk m te pase, pa fè m sa. Non, tout fi pa son sèl nèg. Tout fi pa son sèl nèg. Bon m di w. Ou pa konn pran, ou pa konn abitye pran jan de konvèzasyon sa yo avè m. Sa k pase w la? Non, paske lè w ap gade bagay k ap pase devan w, lè sa w oblije panse. Ou t ap di, e pa konfyans m pa fè w, but. Non, ou pa fè m konfyans. Sa k ap pase lòt bò a la gen dwa ka rive m tou. M gen dwa la konsa, sa m tande yon moun vin frape, vin di la. Kòman sa? M te gen lòt mari, e pa ou menm sèlman m genyen? Konbyen fwa w konn tande m ap pale nan telefòn avèk gason? Si e pa frè m m ap pale, oubyen ti zanmi m nan, ou konnen. Poukisa w ap di m sa? Non, e pa sa m di w, m jis pran egzanp. M vin ba w zen konsa w reyaji? M vin pran egzanp, paske pandan se tan m ap di w sa, si yon jou, pandan m la, pòt vin frape yon nèg vin la, l ap jwenn nan men m. M gon 12 la papa, boum boum! Bal nan mouda l. Apa l gon lòt nèg, apa misye tounen. Se pa menm bagay la, pa vin fè diskisyon. M ap pale, m konnen. Depi m tounen la. On egzanp, depi yon nèg vin frape la, m tande l vin dèyè fanm li, l ap jwenn. Kòman sa, m te gen lòt gason? Ti kote w t ansanm avè l la? Men sa fè byen lontan sa, se te premye mennaj mwen, m pa avè l lontan sa. Misye mouri? Kòman l mouri a? Ou te sòt avè l? Si l toujou ap viv, li ka tounen kenenpòt lè. Bonjou. Tony. Wi. Chita. Hello. Ay. Kouman w ye? M anfòm. E ou menm? Ah, nou la, nou anfòm. N ap gade. Nou la. Sa w gen pou mwen jodi a la? Bon, lojikman la, ou konnen m toujou gen pout bagay pou ou. Bon, sa se yon travayè m gen la, but se yon zanmi. E misye nan yon ti difikilte, m panse ke ou kapab ede li. Kòm m konnen ou toujou bezwen moun, m di bon m eseye pase pou m wè èske ou pa bezwen moun la, epi si w ta bezwen moun, m t ap tou fè w pran misye pou travay, paske misye afè pa m li ye. Bon, m panse se yon good travayè ke w ap renmen pèfòmans li kanmenm. Ou travay avè l deja? Wi, nou, bon, se yon moun m konnen, nou konn abitye travay, bon, pa nan menm domèn ansanm avèk ou ki se restorasyon an, men nou travay nan lòt domèn ke m okouran, ke m kwè nan pèfòmans misye, w ap satisfè kanmenm. M pa renmen sa, bebe. Dayè ou konnen ou se inik zanmi m. M pa gen lòt zanmi. Wi, m konn sa. Bebe, ou wè tout tan lè n gen ti zen, lè avè w m toujou pale w de ou. Ou ap pale avè m konsa? M konnen e pa mwen, e pa mwen, e pa mwen. M pa byen avè w, m pa renmen sa w fè m nan. Ok, ok, dezole, dezole. Lage la, lage la. E sèl ou menm, baz mwen, m konnen, m konnen. M konprann ke sa k ap pase ou ka toujou pale de li. Men e la nou fè ti zen nou tou, bebe. Non, m konnen, but rezon k fè m di w sa, Makin ap peye mortgage. Misye gen 4 an l ap peye mortgage. Men bebe, gon Di, tande, li gen 4 an l ap peye mortgage. Lè li gen, m pa konn konbyen tan, 6 mwa, 1 an, misye gen l p ap travay, fanm nan gentan pa ka sipòte l ankò. Li pa gen anpil tan l ap peye, kilè sa? Li pa gen anpil tan non depi l ap peye. Misye ap peye mortgage lontan la, hein. Sa vle di l abite lòt bò a gratis. Li pa gen anpil tan pase sa yo ansanm. Li pa gen anpil tan non. Ok, but toutan l fè lòt bò a, e li k ap peye mortgage. Men bagay sa m pa konnen, m pa. Wi, l ap peye mortgage. Epi pandan l pèdi travay li a, plas li pa la ankò. Bebe, men ou konnen, li pa al chèche travay tou. Li rete la nan kay la tout tan ouvè tele, ap gad foutbòl. Li pa fè anyen. Kòman w fè konnen l pa chèche travay? Bebe, men sa m tande. Paske w pa wè l nan lari toutan ap bay. Sa m konnen, sa m tande nan zen an. L ap chèche travay sou entènèt, ou pa janm konnen. Ti tan l fè l pa travay la, sa vle di l gentan pa itil ankò? M pa di l pa itil, e pa mwen. Sa vle di plas li pa la ankò. Sa m konn nan bagay sa. E ou menm genyen gras a Dye ou toujou al travay, ou take care madanm ou, e sa m renmen nan ou a. Kounye a m pèdi travay ou la, m tounen makina. Non men mwen menm m al travay tou dèfwa. M pèdi travay ou kounye a, ou makina ze m. Ou makina ze m. E konsa ye. Jesi te di l sa tou. Cheri m ap sipòte w jiska lanmò, pèdi travay li la. E pa vre vre, ou konnen m pa jan de moun sa. Ou wè m se pla sa? M ap tou boule kay sa tou. Ou genlè pa fè m konfyans. M ale tande, paske ou pa fè m konfyans. Non, m fè w konfyans cheri. Ou pa fè m konfyans, poukisa tout bagay sa yo w ap di? M fè w konfyans, m fè w konfyans, m fè w konfyans. Non, ou pa fè m konfyans. M pa renmen sa. M vini, m fè w konfyans. M di m vin ba ou, m konprann ke nou pale de bagay moun yo twòp. Ok, wè. M konn sa cheri. M ap chanje, m pa nan bagay sa ankò non. W ap chanje? Wi m ap chanje, m pa nan zen sa. Menm jan w te di w te chanje, ou pa nan zen, w ap chanje? Non, lè m chwazi chanje tout bon. Paske si m vin ba w yon zen, m panse ke w te ka konprann sa ou la w ap vin pran pòz bon moun ou chanje kounye a. Mwen menm? Ou kwè ou toujou konn vle m ale? Mwen menm ki voye w? E mwen menm ki voye w kounye a? Mwen menm ki voye w kounye a? E pa di se ou voye m, ou konn di m konsa. M ap kase pye w pou w pa mache al lòt bò ankò. Oh, e sa w di? Sa vle di ou pa asepte m? Bondye mwen ki voye w. Mwen menm ki voye w. Ok, ok. Lè w toujou leve lòt bò a, depi w tande w bagay fè lòt bò a, pip! Bebe nan fenèt mwen wi m kanpe m tande bagay. M pa t al kay moun non. Ou sonje m t ale kilè sa men m pa al kay moun non. Ou pa ale. Non, m pa ale. Nan fenèt mwen m kanpe, m ap tande zen k ap pase kay mwen. Apati de jodi a, m pa pral tande. Cheri, m gen zen pou ou. Men mwen reponn. Ben. M ap tann ou talè, lè gon lòt zen. M al sou. Ou travay nan kwizin deja, jenòm? Wi, m travay nan kwizin. M travay. Fè sa trè byen. Ok. E èske ou prè pou start nan dishwasher a jodi a? Wi, m prè. Ok. M travay trè byen, ou byen tou, m trè rapid. M pa pran tan pou m aprann. Ok, se sa n ap chèche. Non. M kwè m toujou gen bon moun yo. Ok, ebyen, m prale pou n al montre nou kote ke la. Bon, la, m se gentan pare, ou pa gentan pare la? Ok. Ah, m pare. Ou anfòm? Yeah. Nou ka fè yon ti pale? Ou oblije gade m dwòl konsa? Pa di m anyen non, fò nou pale wi, m bezwen pale avè w. De kisa? De mwen menm avè w. Pale. Men gade m tou, poukisa w fokis nan konpitè a konsa? Ou wè m ap fè yon bagay, pa vre? Ou ka fè yon ti stop li pou yon ti tan. M vle konnen relasyon mwen ansanm avè w la kote l kanpe. M vle konnen èske nou toujou nan relasyon oubyen si nou pa nan relasyon. Kesyon sa a, kòman ou menm ou ka reponn li pou tèt ou? M panse se paske m pa gen repons lan ki fè m vin poze w li la a. M ta renmen konnen. Ou ka mete m alèz so. M panse nan dènye jou yo la nou fè anpil diskisyon, bagay nou pa ta sipoze di nou di yo, bagay ki pa ta sipoze repete ki repete. Donk nan moman la m panse tèt nou ti an frèt la, nou pandan nou kalme nou la m panse nou ka pale, nou met tout bagay alèz. Ok, n ap pale wi. M poze w kesyon ou pa reponn mwen. M ta renmen konnen relasyon mwen. Èske mwen avè w nou toujou an relasyon oubyen si tout bagay fini antre nou? Si w panse nou nan relasyon, nou nan relasyon. Ou pa panse nou nan relasyon, nou pa nan relasyon. Ou panse l ka fèt konsa jan w di an la? Mwen santi mwen avè w nan relasyon. Ann di pa egzanp, m ta di m panse m nan relasyon avè w. Men ou panse w nan relasyon avè m? Si w nan relasyon avè m, lage si w nan relasyon. Kòman? Si w panse w nan relasyon avè m, lage si w nan relasyon. Donk, m konnen m te gen yon relasyon avè w, men nan dènye jou la, m pa wè n ap viv tankou moun ki gen relasyon. Donk, e sa ki m ta renmen konnen kote w kanpe, pou m konn sa pou m fè mwen menm. Ok, ki bò w vle vini? Vin kote w vle vini an. Ok, m santi nan dènye jou la nou pa alèz. Sa k fè w panse n pa alèz? Oh, aprè tout sa k ap pase nan moman la, ou panse nou Kisa k ap pase? Èske w santi n ap byen viv jan n ap byen viv la? Kisa k ap pase? Ou konn tout bagay deja, m pa bezwen repete yo la ankò paske nan moman la, jan m di w la, jan nou trankil la, m pa vle kòmsi nou pral fè diskisyon, m jis vle pou nou pale kalm. Ou konn tout sa k ap pase nan relasyon mwen ansanm avè w la. Depi lè patnè a te vin antre la, m pa sonje non l. Mwen avè w nou p ap byen viv la nan kay la la. Nou tankou chen ak chat. Ou tèlman dramatik, like, ou toujou vle vin avèk yon sijè ki fini deja. Oh, ou panse li fini deja? Nou fini ak sa deja. Poukisa ou vle tounen avèk sa? But li fini, si li fini, poukisa ou kanpe konsa ansanm avè m? Kòman m konsa? Kòman m kanpe avè w? Ou pa byen avè m nan kay la toujou. Jiska prezan ou pa fè manje pou mwen, nou pa dòmi ansanm. Ou soti lè w vle, gade m gade m wè w ap antre nan kay la. Ou pa fè sa tou? Gade m gade m wè w soti. Ou pa fè sa tou? Ou panse w fè travay ou sipoze fè? Ki travay m pa fè? Sa se kesyon ou sipoze reponn pou tèt ou. Ki travay ou panse m pa fè? Poukisa ou pa just mete m alèz ou fini? Ou toujou renmen ex ou a? Poukisa se yon sijè ou toujou vle, ou vle retounen sijè a? Sijè a fini deja. Ou panse m gen tan pou bagay sa? Ou panse m gen tan pou m ap fini, pou m ap tounen, fini, tounen? Ok, lè w soti konsa, lè w pa di m nan kote w ale, ou pa al travay? So kounya la m sipoze di w chak sa m fè? Ou pa t konn di m sa avan? Ou di m chak sa w fè? Èske ou pa avan ou pa t konn di m sa? Ou panse w di m tout sa w sipoze di m? Ou wè m prèske soti la, ou pa wè nan kay la m prèske rete? Sa se ou menm. Sa m pa ka reponn pou, sa se ou menm. Ou soti ou antre, ou soti ou antre, ou soti ou antre. M pa gen tan pou bagay sa yo. Sijè sa fini pou mwen deja. Kisa w vle di? Mwen avè w èske, non, ok, men kesyon m bezwen pou reponn mwen. Èske mwen menm avè w sa fini antre nou? Just mete m alèz. Ou pa timoun, ou granmoun. Sa vle di m sou menm. Ok. Men poukisa w pa just repete l? Ok. Si lanmou te gen pou mwen li fini vrèman. Pa gen tan pou tout bagay sa yo. M vrèman okipe, gen plis bagay ki enpòtan n ka pale de li. Si se konsa w bezwen pale, menm sijè ki te la deja w bezwen retounen, m pa gen tan pou sa. Ok? That's fine. Shit, banm rele misye la menn. Banm rele misye, kote nimero misye ye la? Kote nimero misye ye la? Ok. Banm rele misye man. Alo? Zanmi m, zanmi m, zanmi m, sa k gen la? Sa k ap fèt, sa k ap fèt? Ki bon ou fè w rele m la jodi a? Ah, monchè, mwen m ba w bòn nouvèl, man. Sa pa yo di la, man? Ah, nou anfòm wi la. Ki bon nouvèl ou gen mwen la? Ou gen nan loto? Loto, sa plis ke loto monchè. Monchè, jan m vini m remèsye w man, m rele w la m remèsye w. M wè l on ti jan ta, wè sa m di w, m konnen w ka madanm ou but w a eskize m man. Pa gen danje. Monchè, m vini m remèsye w man. Moun yo, moun yo, moun yo grade m nan travay la man. Grad mwen moute man. Bon, sa di m la ou pran pwomosyon, men ou travay byen men. Oh, a monchè, ou konnen m son bon travay. Nou te di sa deja. Ou konnen m son bon bagay m ye monchè men. Non, m panse ou te ka fè ti parese tou, paske lè w ap panse avèk JC papa, ou te ka bliye fè travay wi papa. Ah, monchè, nou met sa de kote nan yon sans men, èske w konprann? Ou konnen gen de bagay fò n set up sou yo. Monchè, moun yo, moun yo, moun yo ban m pwomosyon men, m te di, e m rele w tou m remèsye w tou men. Paske ou merite sa men. Pa gen danje menn, pa gen danje, se w son sèl nou ye, m konn nou depi lontan menn, si w te nan yon sitiyasyon difisil, m te oblije fè le maximum pou m ede w, bon, lojikman w konnen se sa kon, se sa kon bon zanmi, se pa sèlman nan bèch nou jwa ye an. Yeah, nan mouye bwa fò n la tou. M renmen sa, m renmen sa, m renmen sa, m renmen sa. Monchè ou merite l men paske monchè ba yo te di ou konnen ba yo menn ki valè mizè m te pase ba yo te di anpil, but m kontan anpil paske m di fò m rele w menn pou m remèsye w paske moun yo la menn tout bagay set up. Tout bagay yo set up menn. Antouka, antouka, m kontan anpil menn. Fò m di w sa, mèsi anpil pou, mèsi anpil menn pou efò and then pou jès ou fè avè m tou menn, pou sa w fè pou mwen. Paske li pa easy, èske w konprann li pa easy. And then, pou m pa bliye tou zanmi m, monchè, apre pwomosyon, gon lòt bèl bagay toujou. Monchè, m fè w kon tèt chaje anndan sa menn. Tèt chaje. Bonswa. Bonswa. Hey. Thank you. Ok, no problem. Hello. Sorry, pla ke mwen bezwen an, l ap ti jan konplike ke piti. M pa vle pou sa vrèman deranje w. Ok, but ou pa jwenn li nan meni an? M jwenn li, men m bezwen yon ti jan konplike. Oh, ou konprann? Ok. M ap bezwen yon ti, m ap bezwen mashed potato, men fò w ta mete yon bon ti cheese ladan l pou mwen, silvouplè. Ok. Wi, m ap tande w. But nan ka sa, se cook la pou m ta fè w cook la. Oh, pou te ka. Non, pa gen pwoblèm, ma chérie. Ok, ok, non, ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Lè l vini, m a di l sa m vle a dirèkteman. Ok, ok. Dakò, paske se yon pla trè trè espesyal mwen bezwen. Ok, ok. Merci beaucoup. Ok. Ok, bye. Bye. Jay? Oh, Naïma. Sa k pase? Gade Jay. Sa k mennen w la, madanm? M pa t panse m t ap wè w isi an, non. Mwen menm tou, ou konnen lavi pa bay pèmisyon, m pa gen lechwa. Oh my God. Sa k pase? Sa w bezwen la menm? M ap pran yon, m ap pran yon extra vegetables. No butter. Sauce inside. And m ap pran grilled pay. That's it. E sa w manje kounye a? Oblije w konnen. Oh wow, oh wow. N ap jere ti sante nou. Yeah, m ap fikse sa, ok? Nou pa gen chwa. Tout bagay ok? Tout bagay anfòm, wi. Mezanmi, m kontan wè w. Gade li. Sa fè lontan. Jodi a e fèt ou, se yon bèl, se yon bèl konsa. Jodi a e fèt ou? M ap fè efò, w konnen m pa ka lage kò. Oh wow. Gade m kontan wè w wi. M panse ke nou ka rete an kontak, sa w panse? Oh yeah, pa gen pwoblèm. Ok. W ap pran nimewo oubyen w ap pran? Yeah. Telefòn nan te nan men m, men nimewo. Gade Jay. Kontan wè w. M kontan wè w. Ou bèl wi madanm. Merci beaucoup. Merci beaucoup. M kontan wè w. M panse w chanje menm, kòmsi like, m wè, m wè. Ou konnen, se natirèl, nou pa fè efò, but. Non, m kontan, m kontan sa. Bèl bagay, bèl bagay. Merci beaucoup. M ap rete an kontak, m ap rele w tande. M ap tann apèl ou, enpòtan. Dakò, pa gen. Alright. M pral fikse sa, ok? Ok, thank you. Alright, bye. M pa konnen, ou pa konnen anyen, kòman m pa konnen anyen? Ou te pase pou jwe domino pa timoun piti te ye. Ah, ou genlè malad ou menm. Si bebo e, Tèt ou pa bon. Timoun menm. Tèt ou pa bon. Sa konn nan domino. Kilè 8 ou pran la? E se kwa la? Ou wè yon kote? Ok, bon, bon, bon. Ou bon cheri. Ou poko wè. Sòti non. Ou poko wè, ou poko wè. Ah, ki ou pa ka kenbe sa, lè fini. Pozo, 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 zong mwen, zong mwen, pozo. Oh, oh. Pozo. Sòti cheri. Oh my goodness. Enben, lage sa non. Men, nan ki sa w sòti la? Ou poko wè. Ou poko konn anyen, ou poko konn anyen. Ou poko konn anyen. Ou poko konn anyen. N ap met pyèj. Ou poko konn anyen. Lè tou pase w vin granmoun. Ebyen, w ap konn jòj. W ap rap la kounye a, w ap rap. Jòj pou ou, jòj pou ou. Nou pati la. Woy! Anmwey! Ou pa konn mwen la, blokaj li ye tonton. Woy, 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 woy. Cheri, kote w konn jwe domino cheri? Pa la menm. Ki kote w te konn jwe domino menm? Poze w non. Poze w non. Poze w. Zong mwen, zong mwen k ap mal jere m la. Poze w non, poze w non. Nou pati la. Ki tan sa w pran menm? Ou fò m pran san mwen? Oh! Mwen pote boure li ye tonton. Ou ta pran 1, 2, 4, 6. Oh, kès ki nan pòt la la? Kès k ap frape la? Kiyès sa? Ou te gen randevou? M pa gen randevou non, but on sèl fwa pa pase. Men moun ap frape a, verifye pou wè. Oh, damn. Talè cheri, yon segonn. Yeah. Ban mwen tann ou pito. Oh, damn, kiyès sa la menm? What? Cecile, sa w pèdi la? Hi Jay, ou ka di m bonswa kanmenm Jay. Sa pa enpòtan, sa pa enpòtan. Kisa w pèdi? Sa w vin fè la? Sa w fini, sa k fin pase lòt bò a la? Sa k pase menm? Yo pa ase? Sa w fin fè m yo pa ase? Hein? Ban mwen, kisa w genyen? Jay, Jay, m frape padon Jay. Padon pou kisa? Padon pou sa m fè yo. Padon. Ou fè kisa? Souple, ki valè mizè m pase? 5 an prizon? Hein? M ap dòmi nan lari, se zanmi k ap lonje men pou mwen. Kounya, kounya lavi m chanje. Kòman w fè vin la? Kote mari w? Li k mennen w? Kòman se li k mennen m nan Jay? Non, m oblije mande w, mwen m trè etone. Kot mari w, ou te gentan gen moun nan kay sa k pa gen rapò. Son Jay. Like, fò yon rezon k fè m vin la. Vin mande w padon. Fò w konprann mwen, Jay. M konprann ou wi. M tèlman konprann ou, m ka konprann. Te di Kiyès sa, Jay? Bon, m pa gen tan di sa. Sa se moun m te konn pale w de li a. Se te moun? Madanm ou m te ye, Jay. Kòman sa te moun? Byen di te ye. Ou serye? Yes wi. Bon, te m pa t renmen manzè, li t ap panse ke se vle m pa vle, pa vle rete nan mari l, bon, pa gen chwa. Gen relasyon. Kòman w gen relasyon? Pa pou lapèn. Gen la Jay nou wè w gentan gen relasyon, m pa konprann. E aprè la m te nan prizon tou wi, ou pa t bliye sa? Non, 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 Jay! Jay! Pa fè. Jay! Sorry, Jay. Jay! Demwazèl sa, se ki sa, Jay? Jay! Jessie, I'm so sorry, m p ap ka rete. Are you serious, Jay? Oblije, oblije. What is that, Jay? M pa konprann. Kapab. What the fuck? Lavi pa toujou ba w yon dezyèm chans. Se pou sa, avan w pran yon desizyon ki ka chanje avni w, pran tan w pou chèche laverite. Paske, yon chwa prese ka kite yon blesi ki pa janm geri. Makina! Makina! Oh, kot Makina? Makina! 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 Gad m ap rele Makina la. Makina! Makina! Ou anlè a? Makina! Makina! Kote Makina dat m ap rele l la? W ap fè m fè egzèsis oubyen? Oh. M rele l nan telefòn paske m pa ka konprann. Telefòn nan nan mesaj. Sa k ap pase Makina la? Makina! Oh oh! Li deyò nan lakou a oubyen? Makina! Makina, si se jwe w ap jwe m pa ka. Sa ye la? M pa t kite sa la. What? What is this? Jessie, depi premye jou m te rankontre w, m te wè nan ou yon bon moun. Yon moun ki konn renmen, menm lè lavi pa fasil. M pa janm regrèt ke m te chwazi w. Men depi Jay rantre nan lavi w la, mwen wè doulè nan je w. Mwen wè kijan w toujou ap batay ak pase w. E chak jou, mwen santi m ap viv nan lonbraj yon lòt moun. M te eseye fò, m te eseye konprann, paske lanmou mwen pou ou, sa pa yon jwèt. Men imilyasyon mwen santi nan kè m, li vin twò lou pou mwen, pou m pote. Se pa paske mwen pa renmen ou, se paske mwen renmen tèt mwen tou. E pafwa, diyite w mande w fè yon chwa ki kraze kè w. Jessie, mwen te renmen w, mwen renmen w, e m ap toujou renmen w. Mwen swete w jwenn lapè w, m swete w jwenn bonè w pou tout rès lavi w. Oh my God, Makina, no. Oh no, Makina. Oh no. Oh my God, what the... Oh no, Makina. No. No. Makina, poukisa w fè sa? Pafwa moun ou renmen an, se yo menm ki fè w santi w poukont ou. Lè yo di konsa, lè yon gason pa vle w, fi pa gen respè pou li. Jay! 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 Are you serious? Jay? Nan chak kafou, gen yon chwa. Dèyè chak chwa, gen yon konsekans. Men dèyè chak konsekans, gen yon istwa ki p ap janm ka reyekri. Lavi se yon chemen ki chaje ak chwa. Men, gen kèk chwa nou pa janm vle fè. Lè desten mete w devan yon kafou, nenpòt direksyon ou pran, gen yon moun k ap toujou blese. Se pa paske ou pa t renmen ase, se paske pafwa, tan ak desten pi fò pase volonte moun. Gen batay nou ka genyen, men gen desten nou pa ka chanje. Paske, anfen tout bagay, se pa nou ki toujou ekri dènye chapit la. Se fòs desten.